Hello guys, welcome to the channel. My name is Martha Marcelin and today is a pleasure for me to be here with you to do Tea Tuesday. We know that we are getting ready to celebrate the Thanksgiving. We give thanks and honor to God. And you know, all Thanksgiving is all about family, family, loved ones gather together to eat together and also to give thanks to God. And so I'm gonna take a minute and I'm gonna talk about family in the video. And so I'll take a minute and then I'll come back. But before we do that, I'd like to welcome my old and new subscribers. Thank you for being loyal to the channel. And so I have a new apron. I have a new apron. I love it so much. So today we're gonna make some pate, pate the easy way. This is not my recipe. I found it on TikTok, and it's the easiest way to make pate. First, you have to buy the dough. Okay, you have to buy the dough, and then I'm making it with chicken. So I took some chicken thighs, just the meat part. Oh my God, I'm speaking a lot of English. Forgive me. So I took the, anyway, let's continue. Let's continue because I don't know who's gonna be watching. So we'll speak Creole and English. So, byenveni nan chanèl la. Mwen di mèsi avèk tout ansyen, tout nouvo abòne. Mèsi paske ou loyal nan chanèl la. Jodi a, nou vle fè Ti Tuesday a fokis nan fanmi. Nou konnen ke fanmi se li ki pi enpòtan nan selebrasyon Thanksgiving, remèsiman. Nou konnen Thanksgiving se remèsiman. So, gen anpil fanmi ki pral ansanm, ki pral manje. So, avan nou kontinye nan tep la, nou pral pale de fanmi, nou pral pase yon ti klip ki pale de fanmi, epi apre sa n a retounen pou nou vin fè pate ansanm. Jodi a nou pral fè pate ansanm. Resèt sa, se pa resèt pa mwen, se nan TikTok mwen pran l. M pa vle pou m di nou se resèt mwen epi e pa pou mwen. Sa se yon fason pa fasil pou fè pate. W ap gen pou w achte, w ap gen pou w achte sa. W ap jwenn sa nan ShopRite oubyen nenpòt kote. Se li menm ki farin nan ki deja fèt deja. Sèl sa w pral fè, w pral mete vyann nan ladan l. Mwen menm, m pran vyann ki nan tay la, m retire zo a epi m byen kwit li. Kounye a, nou konnen ke mwen gen ti blendè sa, so m mete vyann nan ladan epi mwen moulen l, mwen blende l. Yon ti blendè a la men, mwen blende l. Kounye a, m pral itilize vyann sa pou m mete nan pate a. So, m pale anpil, n ap koupe videyo a, epi n ap tounen pou nou kapab vin pale plis. Ok, dakò. Mwen te di nou ke nou pral chita ansanm pou nou fè resèt la ansanm. Nou poko ap chita pou fè resèt la. Nou pral pran pòz, nou pral montre w yon ti klip videyo de fanmi kote nou pral pran tan nou pou nou pale de fanmi. Apre sa, n ap retounen pou nou vin fè pate yo ansanm. Jodi a, ki te n ap bwè? Avan nou kòmanse, nou pral bwè yon te ansanm. Ok? N ap bwè ginger tea sa ki soti nan Burlington. Burlington ou ka jwenn li. So se sa n ap bwè. Èske nou pa renmen tabliye m nan? Tabliye m nan byen bèl. Mwen renmen l anpil. Mwen renmen l anpil. Genlè m pral eseye fè tabliye pou kont mwen paske m renmen l. So se te sa n ap bwè. M voye yon gwo salitasyon pou mother in law mwen. M espere ke l pral pase yon bon Thanksgiving ansanm avèk rès fanmi an. Ok, chak moun gon fason yo pral, nou n ap fè te a, n ap mete l nan sa, n ap retounen jis apre sa. Ok, n ap tounen. N ap pral montre w videyo a, nenpòt jan w wè l la, n ap montre w videyo kote n ap pale de fanmi. Ok, dakò. Fanmi nan Bib la. Fanmi se enstitisyon, fondasyon, sosyete Bondye òdone. Li konstitye pa maryaj e li konpoze de moun ki gen rapò youn ak lòt pa maryaj, san oswa adopsyon. Fanmi an se youn nan enstitisyon fondamantal. Fanmi vle di yon moun ki renmen ou san kondisyon malgre ou menm ak tout enpèfeksyon ou yo, fanmi an renmen w ak sipòte youn yon lòt menm lè li pa fasil pou fè sa. Se pi bon moun ou ye ou te ka ye si w te ka fè sa. Enspire moun ou, renmen moun ou. Fanmi se pa sèlman relasyon san. Fanmi se moun ki sipòte w ak moun ki renmen w ak moun ki ka fè w konfyans, ou ka fè konfyans nan yo. Lanmou, sipò. Lanmou ak sipò se fondasyon yon fanmi ideyal. Manm fanmi yo moutre lanmou, swen ak sipò san kondisyon youn pou lòt. Yo selebre siksè youn ak lòt, bay lòt konfò nan moman yo bezwen epi yo ofri yon espas ki an sekirite pou eksprime tèt yo. Tab la te senp jodi a men m vle nou pay atansyon de sa. Sa l ekri Love makes a house a home. Nou konnen pou gen yon fanmi fò w gen yon home, fò w gen yon kay. Men sa ki pi enpòtan nan kay la se ke se lanmou. Lanmou nan fanmi an koz an fanmi an nou ka rele kay la yon mezon. Nou ka di kay, mezon, tout sinifi menm jan. Men gon lòt mo ki pou ta pale de kay ou, kote manman, papa, pitit, kote nou manje ansanm, kote nou dòmi ansanm, kote nou pran de desizyon ansanm, dèfwa tou nou kriye ansanm. E sa ki vle di yon mezon de fanmi. Nan fanmi an gen anpil bagay, gen defwa se gradyasyon, gen defwa se lanmò, gen defwa se maryaj, gen defwa se batèm, gen defwa se reprezante o tanp, gen defwa se tout bagay sa yo. On fanmi nou gen pou nou jwenn tout aktivite sa yo ansanm. M ap vire sa, li pral ekri yon lòt bagay. Li di family gather here. Family gather at the table. Nou konnen ke Jezi te fè fanmi pa li tou. Paske l te di kiyès ki fanmi l? Fanmi l se moun ki fè volonte l. E l te chwazi 12 disip li yo. Li te manje a tab avèk yo, epi l te lave pye yo, epi l te manje, l te kase pen an avèk yo, epi yo te bwè diven. Sa se yon sòt de fanmi. So, pandan nou pral selebre Thanksgiving nan, remèsiman an, nou va sonje ke se yon bagay, se tou de fanmi. Se tout pou fanmi an, se de fanmi an. Nou pral chita ansanm pou nou kapab fè resèt la ansanm. Dakò. Ok guys, n ap kòmanse la, ok, n ap kòmanse la. N ap fè te a dabò. Ok, n ap jis mete dlo a. N ap fè yon te glase. Yon te ki pa cho jodi a. Epi n ap mete sa ladan. Sonje te a tou gen sik li ladan. Ok. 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 Make sure nou close li byen. Pase nou pral eseye wè si nou te ka souke. Ok. Good, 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 good. Very good. Jodi a nou ka fè yon bagay ki nou manke yon objè, yon utensil, nou ka di pa utensil non. Nou manke ti bwòs yo bwose, ti bwòs yo bwose, nou ka wè lè yo ap bwose barbecue oubyen y ap bwose bagay la, yo konn gen yon bwòs pou yo fè sa, men mwen m pa genyen. So sa se, wo nou bezwen yon fouchèt, ok? Nou bezwen yon fouchèt. N ap eseye fè la yon lòt kalite. So sa se li menm sa, sa se farin nan, pat la. Nou ka di pat. Ok, sa se pat la. N ap ouvè l konsa. M toujou gen difikilte lè m ap ouvè yon bagay. M ap ouvè pat la. Nou bezwen wè li tou. M ap ouvè li. Epi m ap retire, sa se premye pat la. Ok. M te panse yo ka ouvè l pou mwen, but sanble yo pa ouvè l pou mwen. Ok. Premye fwa m ap itilize l. Sa se premye fwa m ap itilize l. Ban m retire plat la la. Ok. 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 Welele, welele. Welele. Wi, wi, wi. Sa se pou l ka fè plizyè layer. Pou l ka fè plizyè layer. Pran sant nou. Li santi bon anpil. Nou konnen lè pate yo fèt, yo fèt avèk anpil layer. I don't know how to say layer. Ok. Pate a fèt avèk li. N ap konn sa m vle di a. Ok, men li, men pat la. Ok, nou pral koupe li. Nou pral koupe l. M bliye pran kouto tou. Ok. Ouh. N ap koupe l konsa. Nou va fè li. Ok. Ok. Kounye a nou pral fè l nan sans sa. Ok. M panse yo t ap fè l pi byen pou mwen wi, but nou pral aprann li. E aprann m ap aprann. N ap gade kòman pate a ap sòti, ok guys. Kòm nou te deja gen vyann nan deja prepare, nou pral mete ti vyann ladan. Epi nou pral kouvri. Ok. Men vyann nan. Kòm e premye fwa m ap fè l, guys, bear with me. Bear with me. Mete bon kantite vyann. Vyann nan ka yon ti jan dry. Men, te dwe met ti sòs ladan. Men m pa pote yon ti sòs tou piti pou l pa twò dry. Yon ti sòs tou piti pou l pa twò dry. Apre sa, nou pral fèmen pate a. Nou pral fèmen. Ok, nou pral fèmen. Epi, nou pral fèmen. Nou pral fèmen. Sa diferan wi, guys. Sa e diferan. M te jwenn resèt la. Si l pa soti byen, e pa fòt mwen. Pase se aprann m ap aprann, ok? Se aprann m ap aprann. M poko fò, fò, fò. Ok, sa. Nou pral fè l konsa. Nou pral eseye fè l konsa. N ap fè l nan fason sa. Se konsa n ap fè l. Epi, nou fè l konsa. Pate a avèk sa. Ok, nou te ka fè lòt ti stil avè l. But, nou ap kite l konsa. Ok? An nou eseye wè si nou te ka ranje kònè yo pou yo ka pi bèl. Ok? Ok? N ap eseye fè yon fason pou l ka pi bèl. Ok? Kounye a, sa m te di nou m pa genyen an, se ke m pa gen bagay pou m ka fè l parèt pi bèl. Ou sipoze pase yon ti bagay sou li. Ok? Kòm m pa genyen, nou va eskize m. M ap fè l la menm. Ok? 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 M ap fè l la menm. Epi, m ap mete l nan parchment paper a. Ok? Ok? Ok. Kounye a, nou mete l la. Nou mete l la. Ay, ay, ay. M pa t bezwen mete l nan pati kote pou l te konsa. N ap try, ok? Se try n ap try. Ok, sa se youn. Li gentan ap defrifri nan men m depi la. M p ap mete bagay la sou tèt li. Sa se yon lòt nou pral fè. Nou pral fè l pi piti. Nou rele l pate, nou ka ba l nenpòt non, nou fè sa nou vle avè l. Gen yon ti jan m wè yo fè l konsa, nan ti kònè a. Nan ti kònè a, ok. N ap fè l nan ti kònè a tou, ok. Ay, ay, ay. Ok, n ap mete sou senpleman sou tèt sa. Ok. Oh, m bliye mete ti sòs la. Fò m te pran kiyè, guys. Fò m pran kiyè. Nou va eskize mwen. Yon ti kiyè pou m mete yon ti sòs ladan. Ok. Li pap soti jan m vle a non guys, paske nou konnen e premye fwa m ap eseye. Ay ay ay. Ay ay ay. Ok. Antouka, n ap eseye. N ap eseye yon lòt ankò. N ap koupe. Konnen videyo a pral long, right? Ok. Ok. Tout sa se retay, retay, retay. M pa renmen retay la, non. Retay la menm, menm sa m te ka fè avè l. M pa renmen jete anyen. Gen moun ki pa gen pwoblèm a sa, men mwen m pa vle jete anyen. Ok. N ap eseye fè l konsa, ok. N ap eseye fè l konsa. Men ti vyann nan. Men ti vyann nan. Men ti vyann nan. M p ap jete anyen non, guys. M p ap jete anyen. M p ap jete anyen. M p ap jete anyen. Paske m pa renmen jete. N ap fè l konsa. N ap fè l nan yon lòt fason. Ok, n ap fè l nan yon lòt fason. M pa konn si se glòv la k nan men m nan k ap bay pwoblèm nan. Fò di se goumen m ap goumen. N ap fè l yon ti square. Pase yo fè pa yo a yon ti square tou. Ok. Sa fin square a l ap ban m pwoblèm. Ok. N ap mete l la tou dousman. Yo va soti yon lòt fason, guys. M pa vle jete sa yo. Kèt. M p ap jete l non, mezanmi. M p ap jete l. M mete l andedan. M ap pran yon fèy, m mete l andedan l kanmenm. Ok, an nou moulen lòt chicken nan. M ap moulen chicken ankò, paske nou gen chicken ankò. Ay, ay, ay. Mèsi. Very messy, guys. Very messy. But that's okay. E sa ki koz nou di nou se fanmi, lè n ap fè yon bagay nou fè l a lanmou. Paske si se pa t lanmou m gen, m pa t ap ka fè sa. Vyann nan twòp. Vyann nan twòp. M ap eseye fè l konsa. Konsa. Anlè a li te cho, li te blende pi fasil. Kounye a, koz de vyann nan vin yon ti jan pi di, m ta met yon ti dlo cho ladan. Vyann nan pa vle mouri. Li pa vle blende jan m vle l la. L ap ban m pwoblèm. Ok, vyann nan pa vle blende. But nou, n ap travay. Santi bon. Make sure vyann nan byen kwit, byen gou. Avèk sa. Ay, ay, ay. Ooh. Te dwe kite yon ti sòs nan vyann nan. Pou l pa twò dry. Vyann nan pral yon ti jan dry, hein. Vyann nan pral yon ti jan dry. Nou pa gen pwoblèm nou menm. E pou mwen m ap fè l. Si l gou m a kontinye fè l. Make sure you get it right, Martha. Make sure you get it right. It's okay. Okay. M met yon ti sou bò, li te fè m sa. M ap mete l kanmenm sou tèt li. Li p ap ka vin bòs mwen. Li p ap ka vin bòs mwen. Ok. E pandan l kouche a pou m te pase l sou li. Ok. Kounye a m gen tout bagay sa yo, mwen m p ap ka gaspiye yo non. Nou konnen Magda di li pa nan gaspiye. M pral fè l nan fason pa m. Li p ap soti si bèl menm jan an. N a padone m si nou wè li. Lè nou wè l. Ok. Ok. Pase mwen m p ap gaspiye anyen. M pran de ou twa fèy sa. De ou twa fèy. De ou twa fèy. M ap pran de ou twa fèy. Sèl sa m te ka sijere nou, lè n ap fè li, lè n ap fè pate yo, make sure bagay la gen sòs. Pase lè l gen sòs la, l ap pi bon. Ok. Ok. N ap koupe yon ti kal. N ap koupe tout sa yo pral ladan. Pase m p ap gaspiye. Apre sa, m pral kite nou. M pral kite nou pou m ka, sa m pral mete l anndan de twa fèy tou. Pase m di nou m p ap jete anyen. M ap pran de twa fèy. M ap pran de twa fèy. Ok. Epi m ap mete vyann ladan pase mwen m p ap pèdi anyen, mwen m p ap pèdi anyen. Yon ti sòs ladan. Apre sa nou pral fè lòt ankò. M ap fin fè tout. Mete ti sòs la. Sa ka pi gou pase tout. Depi talè a e konsa pou m te fè l wi. Nou pa konprann, m pa konn fè l. E premye fwa m ap fè l. That's why you have to learn. Fò w aprann. E aprann m ap aprann. Ok. Pou m ka seal li, mwen wè si m te ka seal li ak yon ti bagay konsa m seal li. Yep. Yep, seal. Ok. That's okay. Ok. Ok. Nou pral mete l anba fou. Ok. Ok. Tout pate yo pral soti fason pa yo. Ok? It's ok, it's ok. Kounye a nou pral fè rès la. M pa konn konbyen tan m gen la avè nou non, guys. Men sa m te dwe fè. M te dwe kraze l avan m mete l nan blendè a. Se sa pou m te fè wi, guys. M pa t kraze l avan m mete l nan ti blendè a la men an. Nou mèt achte l wi. Si m di nou achte l, fò n achte l paske l bon. Chicken nan te tèlman gou. Mwen kite ti sòs la ladan. Nou pral fè plis, ok? Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Di Bondye mèsi nan tout bagay. M sorry wi, men m sal, m ap manyen tout bagay sa yo. Se sa fè m mete glove la, lè m fini m ap lave tout bagay. Ok, li gentan graze wi. Very nice, very nice, very nice. But genlè bay mwen an twò, twò, twò piti pou tout pate sa yo. M ap pran 3 fèy. M p ap pran tout fèy yo, paske e sa k pase m la. M pran twòp fèy, guys. M pa t bezwen pran tout fèy sa yo. Ok. Ok. An nou travay. M pran 3 fèy. M pa t bezwen pran tout fèy sa yo. An nou pran 3 fèy. Ok. Ok. Epi, m ap sele. Sele a sa. Epi nou prale. Epi nou pral depoze l. Pate yo ap soti diferan, guys. But it's okay. It's right okay. M te pran twòp fèy. Gosh, what's wrong with me? M pral fè yon gwo la. M pral fè yon gwo gwo pate. Yep. Gen moun yo ki fè ti chiyon. M pa fè ti chiyon. Ti chiyon la, mwen m pa kwè nan sa pou m fè tout bagay sa yo. Antouka, nou pral mete yo anba fou. Ok? Ok. Sa pa gen ase vyann. That's ok. Moun ki jwenn sa, li p ap jwenn anpil vyann ladan. Pate san vyann. Ou pa janm jwenn pate sa yo, yo san vyann. Sa va soti byen. That's ok. Ok. All right. Ok, men ni guys. Li pral anba fou. Ok? M gentan pran tout minit sa? Oh, fò m tounen back. Ok, m ap tounen back. Ok, nou fini. Nou fini, nou wè li. Nou wè pwodui a. Nou pa t swiv enstriksyon an jan nou te dwe fè l la. Pase chak fèy la yo, ou te sipoze pase. M pa fin kite l fin fèt non. Paske m bezwen goute l, m tèlman visye. M pral goute youn. M pral goute youn. Men youn. M pral goute sa. Wè jan l crispy. Ok. M pral goute sa. Ok. Li bon. Sèl pwoblèm nan, nan chak ranje yo m te sipoze mete ze a. Se sa k pase lè w pa swiv enstriksyon. Next time m ap fè l, m ap konnen. Chak ranje fèy yo, m te montre nou an chak fèy la, anpil travay. E m pa t pare pou m te fè tout travay sa. Chak ranje fèy yo, ou sipoze pase ti ze, ze jòn nan ladan l. Chak ranje fèy yo, ou sipoze pase ti ze jòn nan ladan l. Men m pa t pare pou m te fè tout travay sa. Nou ka tande jan l crunchy. Si m te fè l, li t ap pi bon. So sa vle di next time, m ap chita, paske m pa t itilize toulede. M kite yon lòt pat pou m fè l ankò. Ban m mete, ban m kite l kwit toujou. Men ti chicken nan vrèman gou ladan. Epi m ap bwè l. Epi se la m ap kite nou. Sa se dènye ti Tuesday pou mwa novanm. M ap remèsye tout moun ki pran tan yo pou yo gade tout ti Tuesday m yo, ki toujou pataje, ki toujou share. Ke Bondye beni w yon fason espesyal. E aprann n ap aprann, chak jou n ap aprann. Chak jou n ap aprann. Ou menm ki yon manman ki vle aprann nouvo resèt, dèfwa gen resèt k ap soti byen, gen k p ap soti byen. Kankou jodi sa, m fè erè, m te tèlman prese. M pa li enstriksyon an. Chak fèy yo, ou sipoze mete, ou sipoze mete, ou sipoze mete ti ze a pou tout ka vin bay koulè jòn nan. So, se te yon plezi. Pase yon bon Thanksgiving avèk fanmi ou. An m siye bouch mwen. Li tèlman bon tou. Pase yon bon Thanksgiving ak fanmi ou. Ke Bondye beni ou, ke Bondye gade ou, ke Bondye fè w gras. Se te yon plezi. Happy Tuesday. May God bless you. Ke Bondye beni w. N ap wè nan yon lòt te madi nan mwa desanm. Nan mwa desanm, se tout afè December. We're gonna focus on December. There will not be any more orange. There will be some green, red and yellow and red and white. So nou pral focus nan Thanksgiving, nan Christmas. So se te yon plezi pou m te avèk ou nan dènye madi ki nan mwa novanm nan. Ke Bondye rann ou favè, ke Bondye beni w an abondans. E si w pa t gentan jwenn benediksyon ke w t ap tann pou mwa novanm nan, w ap jwenn li an mwa desanm. Ke Bondye beni w. M renmen nou anpil. Bye bye.